Hey guys, mwen pote yon ti pikliz pou nou jodi a, 6 ansanm. Mwen fin pwòpte chou mwen, m lave l, m rache l, m mete zonyon blan, m met zonyon vyolè, m mete 2 koulè pwavon. Epi, dayè tout moun konnen pikliz trè fasil a fè, men ki pa, gen moun ki pa twò renmen fè l, ki pa konn fè l tou. Si w ta renmen aprann fè l, ou ka vini avè m. M sot mete 2 piman pike la, m mele l avèk piman dous, mwen pile yo ansanm, m met 2 grenn magi. Ou ka mete yon grenn magi, gen moun ki pa manje magi tou, ou ka ajoute sa w vle. Ok. Epi epis mwen bon la, mwen pile byen fen, mwen mete l nan yon bòl, mwen melanje l avèk asid, tankou sitwon. Ou pa ka fè pikliz la san sitwon, sitwon an ba l meyè gou. Ou ka fè l san sitwon si w vle, men sitwon an ta mande pou w ta mete l, paske l ap ba l meyè gou. Mwen mete sitwon, pire l peze, trè peze, mwen mete sitwon an. Aprè sa, nou mete sèl. Ou ka mete kantite sèl ou vle selon gou bouch ou, paske gen moun ki renmen mwens sèl, gen moun ki renmen plis sèl. Mete jan w renmen l lan. Ok. Mwen melanje l konsa, se pou l pi fasil lè m ap fè melanj pikliz la. Mwen mete enpe vinèg. Se pou lè m ap fè melanj pikliz la, pou li pa kòmsi kole, sitou pou magi a, lè w pile l la, epis lan, l on ti jan pi bon pou ou. Epi sè m di epis, se piman epi pwavon ansanm. Se pa ni pwawo ni lay. Epi m prale fè melanj lan ansanm. Mwen fè melanj mwen, m ap melanje l. Li fasil a melanje lè konsa, paske asid lan gentan gen epis la ladan l. Konsa tou ou ka pa fè l konsa, ou ka pile epis la ou mete l sou li, men lè w pile epis lan li pi bon. Kounye a pikliz mwen pare, m pral wè si l bon. Fò m eseye avan tou, avan m mete l sou kote. Ah, trè bon, trè bon.